E n ap fè plas a pwochen patisipan nou. M rele anmwey! Oh, se nonm sa fè menm ye mezanmi. Kè m fè mal wi. Antouka, antouka, ann mande premye moun sa poukisa l pete blad li a. Ann ale, avanse. Madmwazèl, poukisa w pete blad ou a? M pete balon paske depi lè l antre nan chanm nan, m gentan an mank doksijèn. Si m pral nan relasyon a moun, fò m ka alèz, ou konprann? Donk, si m asmatik deja, oh! Wè gwosè nen l, l ap pran tout oksijèn nan chanm nan. E fon ti bak pou pa aspire kamera nan tou nou an. An ou gen kè ou kanpe la toujou? Nen nan figi w lan genlè pa itil ou anyen. Gen de k poko pete blad yo a wi. Oh padon padon m potko wè. Ann al mande yo. Li mo sa pou m konnen si m ap pete balon m nan. Li l. Pou m li mo a? Wi wi, li l, li l. Si w kapab. M ka li. Mestik. Ah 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 ah. An ou pa ka di Meksik byen epi w bezwen fanm? Mèsi oo. Wi gon lòt ki poko pete blad li a wi. Jèn fi, poukisa w pa pete blad ou a ou menm? M pa gen pwoblèm a nen l mwen menm, m pa gen pwoblèm a nen l. Mwen m byen renmen ti chemiz li an. Bon, apa w pete blad la, jan w t ap pale de byen renmen ti chemiz li an. Epi w rete, ou pete blad la, poukisa? Mezanmi, m potko wè dan yo. San, w ta di se ti tato wi y ap jwe nan djòl nèg la.